Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Jodi a m pote yon vlog pou mwen mes amours. Fè menm jan avè nou nan fèt la, fè fèt bebe. Nan demen se te fèt li, epi jodi te gen moun vin wè l, epi nou te soti n al enjoy nou. Ou menm ki konn ki kote sa ye, mete l nan kòmantè la mes amours. M pap di nan ki bò non. Ou menm ki konn ki bò, mete l nan kòmantè la mes amis. Jis pou nou enjoy avèk nou, sa se moun yo k t ap benyen. Mwen m pa t benyen non mes amours, paske m te gentan yon ti jan ta, l te fè frèt. Nou pa benyen men nou t ap enjoy nou bagay. Pran san nou mes amours, gade tout videyo a. Abòne, kòmante, pataje videyo a, like mes amours. Ede m mes amours. San nou, m pap rive kote m vle rive a mes amours. Se nou menm ki pou ede m. Sa ye mwen avèk baby an mes amours, m t ap ba l love. M t ap bay baby an love. Mwen menm twòp. M t ap ba l love la mes amours. M fè ti videyo sa pou li mes amours. Li pa menm konnen. Mwen fè ti videyo sa pou li. Mwen menm kanpe. Sa se mwen menm k ap fè ti videyo, filme. Pataje videyo a mes amours. Pataje videyo a mes amours. Mwen renmen nou anpil guys. Mwen m pa t gentan fè videyo lè fèt la mes amours. M pa t gentan videyo lè fèt baby a paske m te live. M te live sou TikTok. M pa t gentan fè videyo lè fèt baby a. Se sa k fè m pa mete videyo lè fèt la ladann mes amours. Sa se mwen a baby, m fè yon ti kouche sou baby, baby ap pale. M fè yon ti kouche sou li. Depi m kote l m pa ka pa souri nan timoun. Li met yon souri sou lèv mwen anfen. M renmen l anpil. Waw. Waw, waw. Mes amours. Vwa m yon ti jan gwo bebe m yo. Vwa m yon ti jan gwo. Pa enkyete nou si m mete vwa m konsa. Vwa m jan nou renmen vwa m nan, vwa m met konsa li. Se malgre sa m pa renmen bay nou vwa m nan. Vwa m ti jan gwo men koko. Sa e kado m te bay bebe an. Kado m te bay bebe an. Se si nou pa wè videyo a ti jan parèt long konsa mes amours, se pa fòt mwen. Se jan m fè videyo a, m pa fè sou kamera nòmal mes amours. Se sou TikTok, sou Snapchat. Bye. Abòne, kòmante.